An 2024 la, jèn fi sa te tonbe antre 2 gwo wòch. Menm fanmi l ak zanmi l pa t ka ede l. Ban m rakonte nou. Matilda ansanm avèk zanmi l yo t ap mache nan yon forè ann Ostrali pandan ke telefòn li a rive tonbe nan mitan 2 gwo wòch. E pandan l t al eseye pran l, li sot tonbe tèt anba a 3 mèt de pwofondè nan mitan 2 gwo wòch. Zanmi l yo te fè tout sa yo te kapab men yo pa t ka ede l. Se pou sa yo te rele sèvis emèjennsi. E lè yo te vini, yo te mande tèt yo, kisa nou pral fè pou nou retire l la, tonnè? Matilda rive pase 7 èdtan tèt anba nan mitan 2 gwo wòch yo pandan ke sekouris yo t ap eseye tout sistèm ki te egziste pou te eseye sove l. Gras a Dye, yo te reyisi kraze wòch yo e pran Matilda, ki te tèt anba nan mitan 2 gwo wòch yo. Aprè sa, Matilda te santi tèt li ap vire e l pa te santi 2 pye l yo. Men aprè sa, tout bagay te vin anfòm. Malerezman, yo pa te arive rekipere telefòn sa e jiskaprezan li anba 2 gwo wòch yo. Abòne, like paj la pou plis enfòmasyon.